Se lè w kòmanse fè chanjman anndan lakay ou. Se lè w kòmanse chanje kè w. Se lè w kòmanse viv yon fason fè Bondye plezi. Abiye yon fason fè Bondye plezi. Pale yon fason pou fè Bondye plezi. Mete charite lakay ou. Mete lamou lakay ou. Respekte moun lakay ou. Epi w ap wè ki mèvèy Bondye ap fè nan lavi w. Nenpòt ti chan w ap chante, legliz ap ebranle. Men nan kondisyon ke w ap viv la, nan bwat de nwi ke w ap viv la, nan ale nan bal vandredi swa, samdi swa, epi dimanch maten, ou panse w ap mennen pèp la devan le trône de la grâce, epi w ap rele le Sentespri vin pran kontwòl sèvis la pou ou, w ap chache Sentespri, ou p ap jwenn ni. Frè m ak sè m yo, kesyon ke nou gen pou ou, se ki moun ki vle sove? Se moun ki mete pawòl Bondye an pratik, moun ki fè volonte Papa a, moun ki gen charite, moun ki gen lamou, moun k ap viv dan la santifikasyon, moun ki la ki pou tande, ki pou chanje fason ke y ap viv.